Pòtoprens. N ap salye popilasyon ayisyèn nan. E nou menm jounen jodi a nou sou 14 jou kote ke nou sou 14 jou kote ke nou antame yon grèv grangou depi dimanch depi dimanch 13 oktòb 2019 la pou rive jounen jodi a. E nou menm nou kwè ke peyi a e se pa yon peyi se se sèlman e pye bwa yo k ap viv ladan l, se sèlman e bèt yo k ap viv ladan l, men peyi a li menm li gen moun ladan l toujou. E se nan sans sa nou menm nou tanmen grèv grangou sa pou nou menm nou nou kontinye avèk batay pou kondisyon lavi moun chanje anndan peyi sa, pou sistèm sa li menm li chanje. Paske nou gen yon sistèm jounen jodi a ki ap fabrike ensekirite, k ap fabrike chomaj, enflasyon, represyon ak enjistis. E se sa k fè nou, nou menm yon gwoup jenn fanm, jenn gason, menm jan avèk Jean Jacques Dessalines, menm jan avèk Chalmay Peralt, Rosalvo Bobo, ki te sakrifye tèt yo pou peyi sa, ebyen nou menm nou sakrifye tèt nou pou peyi sa, pou nou di peyi an pa kapab rete konsa. Se nan sans sa, e nou menm nou tanmen grèv grangou sa pou nou mande demisyon prezidan Jovenel Moïse ki li menm reprezante sistèm sa nou gen jodi a, ki reprezante e tout ansanm de pwoblèm ke n ap fè fas avè l jounen jodi a. Bon, nou se yon kenzèn detidyan ki sòti nan diferan antite anndan Inivèsite Deta Dayiti, ki sòti nan inivèsite prive, inivèsite piblik ak lekòl pwofesyonèl yo. Nou tanmen grèv grangou sa nan lokal Faculté de Droit et des Sciences Économiques de l'Université d'État d'Haïti, anba yon regwoupman ki rele REA, ki se Regwoupman Etidyan Ayiti. Nou gen yon grenn moun ki toujou kolabore ansanm avèk nou, ki fè medyasyon antre jounalis avèk nou, avèk Lakwa Wouj, e medsen, tou sa. Epi gen de lòt ki te ale lopital, ki te entène, epi paran yo te vin pran yo. Bon, yo pa t ka fè rezistans avèk paran yo nan sans sa, men yo toujou vin pote sipò yo avèk nou, kolabore avèk nou. Gen ladan yo, gen youn ladan yo ki te pase wè nou la yè, men ki pa ka rete paske nan batay la, se konsa l ye, batay la se konsa l ye, menm Lenin di sa, lè yon batay ap fèt, w ap wè gen moun, pou de rezon ou lòt, ki vin pa ka rete. Bon, nou menm n ap di popilasyon an pou yo kenbe fèm, paske nou menm, nou tanmen yon grèv grangou ilimite jiskaske prezidan repiblik la li di mo l dwe di an. Kòman w a eseye konprann, nou lan yon peyi de gwoup jenn fanm, jenn gason yo tanmen yon grèv grangou, w ap wè prezidan repiblik la, e li pa menm sòti yon nòt, li pa menm di anyen sou sa k ap pase a, se kòmsi lavi moun pa enpòtan pou prezidan repiblik la. E n ap gade yon prezidan ke non l site nan tout sa, nan tout sa ke nou menm nou konnen yo, non prezidan an site, e n ap gade yon prezidan repiblik, non l site nan yon ansanm de bagay, e ke jounen jodi a li p ap dirije anyen, li pa prezidan anyen, e pou wè li kenbe tèt rèd, ke li di li p ap demisyone. E nou menm nou panse sa k pi enpòtan an, fòk popilasyon an, yo menm yo rete avèk menm objektif la, pou yo toujou kontinye avèk mobilizasyon an nan lari an, jiskaske prezidan li menm li remèt demisyon l. Bon, grèv la fèt nan optik ke pou nou montre gouvèneman an sa l fè, sa, jan y ap fonksyone nan peyi an, l pa bon. Paske imajine w, UEH la nèg yo pa ba l valè, nèg yo pa ba l enpòtans li genyen. Gon pwoblèm nan peyi a la, UEH la pa ka bay yon sòti de kriz. Sa k fè sa? Paske moun ki nan tèt UEH la, m panse ke yo pa gen ase matirite, yo pa gen ase kapasite pou yo bay sòti de kriz sa. Tandi ke nan lòt peyi, lè gen jan de pwoblèm sa yo, se inivèsite yo k met ansanm avèk kèlke lòt enstitisyon pou yo bay yon sòti de kriz. E m panse grèv la k fèt la, li fèt pou montre gouvènman an ke gen moun toujou anndan peyi a. Kòm nou wè misye ap fè tèt rèd, misye pa deside lè, misye pa deside lage pye l, bon, Etidyan yo k anlè a, m panse ke y ap fè grèv la jiskaske misye li menm li deside ale. Lòt bagay toujou ke m ka di sou kriz peyi an, m panse kriz peyi an ki rive la, se, kòman m kapab di, disosyasyon de sosyete sa n gen la, lekòl pou bokou ladan, legliz pou bokou. Sa k fè m di sa? Paske se jan yo fòme nou an ki vin bay tip de moun sa yo nan tèt peyi an. Imajine w, Jovenel sòti de nulle part. Jovenel pa yon politològ. Li pa fòseman pou yon politològ pou rive nan tèt peyi a non. Men Jovenel, il ne sait rien dans la politique. Tou senpleman, se yon nèg ki, se kòmsi se yon espès m kapab di ki sòti de nulle part epi l tonbe, epi bon chans pou li, li tonbe nan tèt peyi a. Men kounya la, sistèm misye ap pale a, m panse ke sistèm nan li ankò pli laj jan yon moun te ka panse l la. Sistèm nan li pa sèlman laboujwazi, jan yon moun panse a. Li pa sistèm nan pa sèlman laboujwazi, li pa sèlman elit entèlektyèl la. Paske sistèm nan li anglobe de yon ekip bagay. Ou konprann? M kapab di, depi aprè 1915 sistèm nan kòmanse. E w ap wè sa nou rele peyi oksidanto yo, yo pa gen okenn pwoblèm avèk popilis. Nèg yo gen pwoblèm avèk revolisyonè. Depi nèg, depi yon moun vini pou l fè yon bagay serye, tankou pou l chavire sistèm nan, w ap wè li p ap rete nan tèt pouvwa a. E sa k fè w wè, lè Jovenel ap pale de sistèm nan, m wè misye sou blòf. Paske moun ki mete l yo, yo menm yo fè pati de sistèm nan. Èske w konprann sa m di w lan? Jovenel li menm li se yon ansanm anndan sistèm nan. Li pa ka pale de sistèm nan. Epi yon kowonpi tou li pa ka chavire sistèm nan. Sistèm nan li ankò pli laj. M pa vle yon moun konfonn, depi moun ap pale de sistèm, yo wè se ti nèg ki gen, nèg ki gen franchiz dwanyè. Non! Sistèm nan li tèlman laj e fò w pran l nan nannan pwoblèm nan. M panse ke pwoblèm Ayiti an li kòmanse depi apre okipasyon amerikèn. Yo ba nou moun yo vle, yo enpoze nou moun yo vle, moun ki nan sans yo, e le pli souvan moun sa yo, yo de movèz fwa, e menm bon m kapab di menm yon virman yo pa kab fè. Se poutèt sa nou menm nan UEH la, nou met tèt nou ansanm, nou di ke jan peyi ap fonksyone an, li pa bon. Paske jenerasyon k ap vin aprè nou an, y ap repwoche nou. Y ap di ke nou menm lè nou te la sa n te fè. Imajine w, lè nèg yo ap pale de sistèm nan, m kapab, lè m di w legliz pou bokou, sistèm edikasyon nou an pou bokou, elit entèlektyèl la pou bokou, kòman w ta vle chak timoun kounye a aktyèlman la oubyen chak ti lekòl, yo gon pwogram? Epi w di ou vle chanje? Ditou pa. Chak lekòl gon pwogram. Kounye a w ap pale m e ou pral di m konsa ke nan 5, nan 5, 10 an men kote Ayiti ap ye, m ap di w manti. Tandike nou pa gon sistèm edikasyon komen. Chak moun vle fè afè pa yo, leta vin fèb. Nèg la pran desizyon l lè l vle. M panse ke si Jovenel te gen bon, te gen bon, te gen bòn volonte vrèman, e pa jan l manyen, jan l manyen pwoblèm nan, e pa konsa l t ap manyen l. Li t ap manyen l pli lwen. Okontrè, m apiye sa, se byen. Men pa sèlman fè l pou yon ti gwoup non. Fè l pou tout moun nèt. Paske lè w fè l pou yon ti gwoup, lòt gwoup li menm ou retire pa l la nan men l lan, li pral revòlte kont ou. Lè w ap fè yon chanjman, ou fè yon chanjman jeneral. Ou pa sèlman fè l de moun ki anfas ou. Pa bliye, Jovenel, m kapab di, tout lè jan Jovenel nan kanpay, lè l t ap jwenn tòl, li t ap jwenn diri, li t ap jwenn bwa, e nan fon l yo te ye? Men non! Gon prensip lakay nou k di w konsa, depi w peye, depi w manje lajan chango, fò w peye chango. Lè ke nèg la fin ba w tout bagay sa yo li menm, an retou sa l ap jwenn? Li toujou panse ke li menm fò l tire kòb li a, e l ap tire l avèk dè pousantaj enòm. Mwen m panse inisyativ prezidan pran ansanm avèk PMAI a, li bon. Men l bon, ou ta sipoze fè l pou tout moun, ou pa fè l pou yon ti klan. E lòt moun ou pa fè l, ou di w ap retire franchiz li an, li pral revòlte kont ou, pral di si w ap fè yon bagay serye w ap fè l pou nou tout. Men franchiz sa misye di l ap retire a, bon, petèt m wè yo mete E-Power, Sogener, bagay sa yo, e m pa konn pou Reginald Boulos, men m pa wè misye mete l pou Dip non. M pa wè misye mete l pou Bosan non. Moun sa yo pa fè pati de sistèm nan? Enben se sa m ap di w lan wi. Sistèm nan li enpe laj jan yon moun konprann li an. E mwen menm m pa vle, mwen menm m toujou vle moun k ap manifeste yo, manifestan yo pou yo konprann jan y ap pale de sistèm nan. Sistèm nan se yon bagay ki tèlman laj, pa sèlman pran l o nivo de la boujwazi. Paske gen moun ki sòti nan menm klas avè nou an vin antre anndan sistèm nan, yo pi rèd ke nèg ki nan boujwazi yo. Se sa m vle yo konprann. Paske yo menm yo fèmen anpil pòt pou jèn pa antre. Lè jèn nan fin fè katran nan inivèsite, li remèt memwa l, pou l jwenn djòb, fò l panche l lan, fò sa fini. Paske nou di non, nou bouke. Nou bouke ak sistèm sa a. M pa vle yon moun panse sistèm nan se laboujwazi sèlman. Li pa laboujwazi sèlman. Li de nèg ki sòti menm kote avè m yo, nèg ki vin emèje yo, yo pa vle ba moun pase tou. Kòman w ta vle? Si w pa ret nan ministè de la kilti la, w ap wè de seri de ti granmoun ki gen nenpòt 70 an, 75 an k ap travay toujou wi. Valè jèn agwonòm nou gen la, poukisa yo pa entegre? E konpetans yo pa genyen? Nou gon bagay lakay nou, nou toujou ap di ansyènte, ansyènte, tandike nou pa vle bay jèn yo chans nou, jèn yo chans yo. Ti granmoun sa yo, le pli souvan, yo te sòti nan klas mwayèn nan menm jan avè m. Men yo menm yo pa vle bay jèn pase. E gon bagay pou nou pa bliye, nous sommes à l'ère de la technologie. Moun sa yo, yo yon ti jan akayik, yo toujou pretann se yo k konnen plis, tandike e pa vre. Omwen fò w bay jèn nan chans li pou l emèje tou. M pa vle yon moun panse sistèm nan se laboujwazi sèlman. Li pa laboujwazi sèlman. Li bò kote pa nou tou. Nou menm, menm nan mas la sistèm nan chita. Moun nan li gen dwa ap fè efò la, l ap bat pou l sòti tèt li, epi nèg ki bò kote l la l dèyè tiye l. Li pa vle l avanse. M pa vle moun yo pran pèp la pou makak ap pale sistèm sèlman li de laboujwazi. Li pa boujwazi sèlman. Li tout moun nèt.